Bonswa, byenvni sou chanèl Dave Nidelink lan. Ou menm ki potko fè sa, abòne avèk chanèl la, peze klòch notifikasyon an. Ann gade videyo sa ansanm zanmi m yo. Vwala jenòm sa ki gen mennaj li, li gen yon ti dam ke l ap kotize sou katye lan. Li oblije vin lakay li jodi a, se yon trè bòn jou pou l vin wè mennaj la. Vwala manzè menm ki nan chanm li, papa a pati depi maten, li ap ouvri pòt la pou l wè si se pa papa l ki rive. Ok, l a pral voye je l pou l gade pou l wè papa a ki ap antre. Lè l voye zye l, li wè se jènòm nan ki kanpe nan baryè lan. Manzè tout etone, paske yon je konsa li sonje ke l te wè yon moun konsa, men li pa panse, li pa atann ke misye ap rive lakay li. Manzè stil ap gade misye. Epi li stil pral ouvè pòt lan pou misye. Lè l rive, misye menm kontan, trè kontan. Li santi se yon zanj, li santi l nan yon gwo rèv, paske se nan rèv pou l ta oblije wè yon bagay konsa. Manzè pral rive nan pòt la, e kè misye menm ki kontan, k ap gade manzè, ki santi l fyè de tèt li, manzè stil ale nan pòt la, li pral ouvè pòt la. Ak tout fyète manzè. Epi, li pa konnen objektif misye. Waw, ala bèl sa bèl lè de moun renmen. Men sa k pral gen dèyè, ou p ap konnen. Paske misye pa konn sa k pou li. Ni manzè pa konn sa k pou misye. Paske manzè pa konn sou kisa misye ye, men misye konnen sou kisa l ye. Manzè stil ap ouvri pòt la pou misye. Pandansetan l ap ouvri pòt la, misye kontan, misye an souri. Waw! Trè bòn. Epi, pandan manzè ouvri pòt la, misye ri, misye ap antre. Waw! Ala bèl sa bèl, se lanmou. Men, se lè kè deside. Si kè pa deside, sera jamè gen lanmou lakay ou. Waw! Misye lonje men l, li anbrase manzè. Waw! Misye salye manzè, li di kòman w ye? Li di w bèl wi. Epi l fè ti vire manzè. Li vire manzè. Waw, an twopi! Li di, waw, ou bèl anpil cheri. Sa k fè w bèl konsa? Li di, manzè di, ou konnen, fò w rele sou kwa. Ok, misye vire manzè. Misye fè bak. Waw, misye ap ri. Misye anbrase manzè ankò. Santi l kontan. Misye pral fè bak pou l remache sou manzè ankò. Misye fè bak. Li mache sou manzè ankò. Li bay manzè lanmen ankò. Li di, waw baby, kòman w fè bèl konsa? Manzè pa reponn. Vwala ke misye retounen vire manzè ankò. Vwala papa li menm ki gen yon pè zonbi anba galeri kay li, chak l ap pati, li toujou kite l anba galeri a. Yon zonbi fi, yon zonbi gason. Men manzè pa janm konnen. Waw, bèl ti womans ap fèt, manzè ap gat misye, misye ap gat manzè. Misye foure men nan pòch li, de zonbi yo la ap bay kontwòl. Li rale yon ti flè nan pòch li ke l ap fè manzè yon sipriz. Waw! Men de zonbi yo ap bay kontwòl. Misye met ajenou, li lonje flè a bay manzè. Waw! Sa ala bèl sa bèl lè de moun renmen. Men, se lè kè deside. Si kè pa deside, pa gen lanmou. Manzè gade flè lan, li gade misye. Waw! Manzè vire flè a. Waw! Renmen moun ki renmen w, ou menm k ap renmen. Aprann renmen moun ki renmen w. Manzè vire flè lan, li tounin. Li vire l, li tounin. Li gat misye. Waw, sa fè lapenn. Misye oblije rete l ap swiv manzè, misye etone. Misye etone, misye pa pale. Misye ap gade manzè, k ap gade flè a. Manzè chanje men. Li pase misye yon kalòt. Pandan li pase misye kalòt la, misye etone. Li gade flè ankò. Li leve flè a, li frape l nan figi misye. Epi l di gad eta l. Epi l vire. Pandan l vire, misye stil rete toujou atè a. Misye leve. Se leve an souri a tout sa. Misye remet ajenou nan pye manzè ankò. Manmi, sa m fè w ki fè w pa vle renmen avè m? Manzè di, yon moun tankou w, ou wè w ka genyen m, ou wè w ka posede m. Waw! Anpil nan nou, jèn ayisyèn nou, toujou gade moun sou aparans, epi l vire kite misye atè a. Pa poutèt ou wè yon moun sal nan lari pou w oblije pa renmen l, pou w oblije imilye l. Manzè kite misye atè a. Ou menm k ap renmen, aprann renmen, aprann renmen moun ki renmen w. Vwala, se te Dave Niderlin. Abone ak chanèl la, like paj la. Bye bye, à la prochaine. Hey!